Hello guys, hello guys. Mwen vini avè yon lòt ti bout videyo pou nou. Mwen vin moutre nou kòman mwen pral fè ti pomad la pou nou. Sa vle di, m te deja mete yon lòt videyo deja pou nou, m te esplike nou. M te esplike nou kòman videyo an. Men ti pomad sa nou wè n ap gade la a, se pomad pou cheve m. Se pomad pou cheve m, men mwen te fè l deja, mwen nik pran l, m kapab esplike nou pou m di nou men kijan m pral fè l. Se konsa ti pomad la pral ye. Sa vle di ap rete sèlman videyo a pou m kapab mete pou nou. Kijan pomad lan prepare? Pomad sa n ap gade la, se yon pomad, li fèt ansanm avè lalwa, e avè beurre de cacao, beurre de karite, epi romarin. Men lalwa a, se avè lwil la mwen fè l. Avè lwil lalwa a mwen fè l. Epi romarin an, mwen fè ansanm avè lwil la tou. Sa vle di m fè yon sòt de melanj. M fè yon sòt de melanj, sa vle di se yon pomad ki vrèman efikas, ki vrèman pur. Nou pa bezwen pè, nenpòt moun ki tonbe sou videyo an, e nou renmen l, epi gade l, epi gade jan m fè ti videyo pomad lan. Nou kapab fè l tou, nou kapab fè l pou cheve nou. Pomad lan vrèman efikas pou cheve k ap kase timoun. Pa neglije fè ti bagay natirèl pou cheve yo, pa neglije timoun. Gen moun cheve yo ap kase, se paske gen moun ki ka manke yon vitamin E nan cheve an, vitamin B, yon vitamin C. E pa neglije lè n ap fè l, ale nan famasi. Ale nan famasi epi achte ti vitamin, ti vitamin E mete nan yo, mete ti vitamin C, ti vitamin A. Li vrèman bon timoun lè n ap fè ti trètman pou cheve yo. Sa vle di sa vrèman bon. E pomad la tèlman santi bon timoun. Nou wè, li vrèman santi bon. Pomad sa n ap gade la a, mwen kite l fè nan frijidè 1 è de tan. 1 è de tan mwen kite l fè. Epi apre 1 è de tan lè m fin fè pomad lan, epi mwen retire l nan frijidè an. Epi apre, men rezilta, men rezilta. Mwen nik itilize bwat jèl lan. Se paske se yon jèl mwen te gen ladan, epi lè m fin fè pomad la, m vide lwil lan ladan, men mete l nan jiladè lan, nan frijidè a tou. Sa vle di, timoun, se pou nou fè ti bagay natirèl pou nou mete nan cheve yo. Nou konprann? Sèlman, rete sèlman videyo a pou m kapab fè pou nou, pou m kapab mete, pou nou kapab wè kòman pou nou kapab fè lwil la. Kòman pou nou kapab fè lwil la. E pa neglije fè ti bagay trètman pou cheve yo, timoun. Pa neglije pou cheve timoun yo k ap kase a, timoun. Fè. Wi, guys, pa neglije fè ti resèt natirèl sa yo pou nou kapab mete nan cheve yo. Paske lè nou fè ti bagay natirèl sa yo, li vrèman bon pou cheve nou k ap kase. Mwen pa fè videyo a tèlman long, sèlman mwen te anvi moutre nou kòman m pral fè pomad la e lè m fin fè l kòman l ap ye. Sa vle di rete sèlman videyo a pou m kapab mete pou nou, pou nou kapab wè kòman pou nou kapab fè pomad lan. Li bon pou cheve pou timoun, li bon pou granmoun. E menm lè granmoun nan achte lòt pomad tou, e tankou lwil, e nou ka mete lwil la nan pomad lan. Sa vle di li vrèman bon timoun pou nou kapab pran swen cheve yo. E m panse nan yon lòt videyo n ap wè ankò. Babay timoun, babay, m kontan pataje ti ide ansanm avè nou. Mwen swete nou rete avèk Jezi. Babay, babay, m kontan pataje ti ide ansanm avè nou. Dakò, guys?